gen yon pi bèl vi ke n ap mennen. Men, sou le plan spòtif, Ayiti se yon referans. Ayiti se yon referans. Ayiti se yon referans. E moman an vini pou nou ta tou sène sa. Moman an vini pou nou ta konprann ke nou dwe kapte sa. Moman an vini. Moman an vini. Pa egzanp, Melchie Dumornay ki t ap jwe ann Ayiti, pye atè. Jan jounalis Lafrans lan te di l, Melchie Dumornay jwe les pieds nus en Haïti. E jodi an, Melchie Dumornay, ayisyèn, Corventina, ap jwe an Frans e nan foutbòl fransè a nan nivo feminen an, Dumornay se jwez ki vo plis lajan. Se pa yon mens afè. Se pa yon mens afè. Si l te brezilyèn, se chak jou yo t ap pale de li. Si l te amerikèn, si l te yon lòt nasyon, mesye. Se yon referans pou lemond. An Frans, foutbòl, nan nivo foutbòl ewopeyen an, pou Melchie Dumornay. Dayè, Olympique Lyonnais kote Ayisyen, kote Ayisyèn nan ap jwe a, se meyè ekip Frans, se meyè ekip ki gen nan mond lan an tèm de chif. Sa vle di nou gen yon Ayisyèn ki mèt klèb la, kote ke li vo 1.2 milyon dewo. Mèt di w ki remak m fè? M pral ba w ki remak m fè. Dumornay se lò a. Se yon boul lò ki te nan labou ke nou menm chak jou nou pase nou pile l. Nou pa konn enpòtans lò sa. Menm jan ak dyaman? Non, se nòmal. Epi imedyatman moun ki konn enpòtans lò a, sa l fè l vini l pran l nan labou a, l lave l epi li ekspoze l devan lemonn. Se sa yo fè pou Mete l nan vitrin li. Li te nan labou ansanm avè nou. Nou te menm anpile l menm. Ofiyamezi, olye nou retire l nan labou a, nou met labou sou li pito, nou pile l. Epi moun ki konn enpòtans li, lè l wè l, li di, o, sa l ap fè la a? Epi l pran l, li lave l, li bwose l, li mete l bèl, epi l ekspoze l. E sa wi yo fè a Dumornay. E se pa li sèlman. Gen toujou. Èske w konprann sa m di w la? Gen toujou, gen toujou an Ayiti. Gen toujou ke bòykotaj bloke. Gen toujou se enfrastrikti ki bloke yo. Pa egzanp, ann imajine gon Dumornay Bèlans. Kòman mwen menm m ap fè konnen l? Imajine. Ann imajine Wòch a Bato, Jeremi, gon lòt Dumornay. Konbyen tan moun sa ap gen pou l pran pou l resi ekspoze devan Pòtoprens? Kòm Pòtoprens. Ann di ta gen youn lakay Jonel Mabiel. Kilè, mesye? Kilè w ap jwenn li? Kilè w ap jwenn li? E ou konn konbyen Dumornay, ou konn konbyen Dumornay k ap vann chabon? E pa paske m minimize vann chabon an non. Ou konn konbyen Dumornay k ap vann chabon? Wi, bon, se analiz n ap fè. Nou konn konbyen? Ki jodi a gentan fè de twa pitit paske l te nan mizè. Yon lè l te leve l gen pwoblèm 100 goud. On vakabon kenbe l ansent li. Nou konn konbyen? Paske l gen pwoblèm 100 goud, mesye. Yeah. Nou konn konbyen? E gen toujou, Dahana Pierre-Louis, genyen tant dòt lòt jwez ayisyèn ki ap briye an Frans, an Espay, an Angletè, gen toujou. Jakmèl, Pòtoprens, Lèkay, Gonayiv, Lenò, gen toujou, mesye. Talè a m te di nou pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm edikasyon ke l ye. Yeah, exactement. Edikasyon paske nou pa montre timoun yo le sport. Pa egzanp, m te di sa talè a, lè nou lekòl yo te montre m sa m te vle, mwen depi lè m piti m te di m vle yon jounalis, m te renmen avoka tou. Se de metye ke m te renmen, men m te renmen yo franchman se te pou fè tèt mwen plezi. Ou konprann? Se pa de metye ki pral itil peyi a anyen. Se de metye ke mwen menm pou m fè tèt mwen plezi. Se pa metye ki pral itil peyi a anyen. Men, si nou tout ta voye je n gade pou n wè pèp la dans bon mitan, gen metye n te ka aprann pou itil peyi a. Pa egzanp, yon moun ka aprann agwonomi, se yon metye ki Ki pou itil peyi. Peyi a. Ou itil tèt ou, men ou itil peyi a tou. Ou konprann? M panse fò nou repanse bagay yo. Paske lontan te gon, yo te souvan di foutbòl pa bay. Wi, nou dakò. Pa gen lopital. Nou dakò, nou dakò, nou viv avèk yo. Men nou ka kite yo dèyè tou. Fò n kite obstak yo dèyè. Paske pafwa jenès la gen pa l ta fè. Pawòl sa yo detwi jenès la. Pawòl sa yo detwi yo. Yo te konn di nou foutbòl pa bay. Kounye a, ou panse lekòl bay tou? M pa vle minimize lekòl pou m di moun pa al lekòl. Valè moun nou wè k al aprann tan de metye sou machin an, nou wè sa yo fè? Nou wè tan kantite metye moun ap aprann, fanmi an di m te vle fanmi m nan gon enfimyè, fanmi an depanse tout lajan an wi nan voye pitit fi l la al aprann enfimyè. Vann tout sa yo te genyen. Li te vle pou l enjenyè wi, li te vle pou l medsen wi, men yo depanse tout peripesi yo wi la. A par la suite apre sa, e paran k kontinye ap ba w manje mesye. Mesye nou dakò avè m? Nou dakò avè m? M dakò, m dakò. Dimansyon Ayiti a se yon lòt dimansyon ke li. Mwen se fò nou repanse bagay yo. Lespò vin genyen vrèman yon lòt aspè mondyal. Pa egzanp, Arabi Sawoudit vin mennen yon politik espòtif pou l di, si dan le tan yon peyi te renome oubyen yon peyi te gen grann pwisans oubyen yon peyi te pwisan politikman, ekonomikman, oubyen m pa konnen sou ki baz yo te baze dan le tan an oubyen si se te teknoloji, teknoloji a toujou gen enpòtans li. Men lespò entegre rapid kounye a. Lachin devlope foutbòl lakay li. Le Japon ap pwogrese avèk foutbòl, gen dè akademi ki ale nan peyi yo. Ou konprann? Arabi Sawoudit se youn nan prèv yo. Etazini, premyè pwisans mondyal politikman, èske m ka di ekonomikman oubyen militèman, li konprann ke lespò pa ka ale kite l. Li foure kò l nan lespò. Pandan w ap di sa, m gen, maten an m ap gade ansyen, èske m ka di ansyen? Gwoup sa kraze, ki se Carimi. Ya, ya. Ya, gen Carlo anndan, ki te anndan Carimi, pitit gason l. Wi, wi. Nòmalman, li t ap fè kontak pou al jwe, al rejwenn seleksyon ayisyèn nan. Pandan l ap pale avèk seleksyon, epi, men te gentan gen posiblite pou pitit li al jwe pou Etazini. Etazini. Etazini annik konn sa pandan misye paspò ayisyen misye gentan vini, paske misye te gen paspò ameriken. Yo gentan voye yon lèt yo rele l. Sa pase. Paske li se, m byen kwè l se fè pati 5 meyè atakan. Ou konprann mwen? Ki nan peyi a. Yo gentan rele l. Yo p ap kite l ale. Atis, le sport vin gen yon aspè mondyal aprezan. Lontan, lè epòk 1492, lè Christophe Colomb vin ann Ayiti, yon peyi te pwisan, se pa rapò ak kantite koloni li te genyen. Kantite koloni li te genyen, e sa k fè Lafrans ak Lespay nan moman an, se de gabari yo te ye, paske yo te gen anpil koloni. Lafrans te trè frekan, la l gen koloni de Sendomeng k ap pwodui. Lafrans te trè frekan, Lespay tou. Ou konprann? Sa se dan le tan. Men, avèk revolisyon endistriyèl la, yon peyi te pwisan, avèk kantite pwodui ke li te lage sou mache a, moun k ap pwodui motè avyon, lòt detay yo. Gon epòk Japon te pwisan nan dosye teknoloji, laptòp l ap voye ba nou la, yo domèn teknoloji. Men kounye a, lespò vin gon lòt aspè. E ann Ayiti, nou pwogrese. Nou pwogrese. Nou pwogrese. Nou kalifye pou 2 mondyal la. Wi. Seleksyon senyò lan kalifye la pou mondyal. Yè m kwè U17 la. Sa pa di nou anyen non. Men m pa wè gwo manifestasyon fèt. Non, pa kap genyen. E non sèlman sa, w ap gade gen anpil peyi, bon m pran pa egzanp le Brésil, kisa spò fè lakay li, via avèk anpil star li gen k ap jwe nan konpetisyon ewopeyèn yo. E sa, non sèlman l vin kòmsi yon opòtinite pou peyi an devlope. Non, men se yon vizibilite l ye. Jwè yo se anbasadè peyi a yo ye. Ou dakò avè m? Toutafè. M refere m tou, si w ap gade kisa spò e mizik ka fè. Si w ap gade dènye prestasyon k sot fèt la. Wi, Bad Bunny, avèk Pòto Riko. Pòto Riko se yon ti peyi nan Karayib lan, men kiltirèlman, Bad Bunny voye yon mesaj bay lemond. Lemond. E w ap gade nan kontèks sa ankò. Lèzetazini Damerik, kisa l fè? E via lespò, wi. E via lamizik. Wi, Super Bowl. Apa Jamayik rete yon referans nan dosye atletism? Jamayik rete yon referans, wi, nan atletism. Jamayik se yon ti peyi politikman. Li pa yon peyi ki gen gwo lajan nan mond lan. Yo pa konn Jamayik kòm yon gwo peyi kòm Lafrans, Etazini, Langletè. Men, sur le plan sportif, lè w pale de atletism, atlèt, ou wè Jamayik, gason kou fanm. E gen de gran sponsò ki envesti nan dosye sa a. Se yon bagay ki senp. Se yon bagay ki senp. Nou tout p ap ka enjenyè, mesye. Jamè. Yo poko dakò l non. Yo poko dakò l. Konprann mwen, gen anpil deba k ap fèt sou sa. E moun yo wè jounen jodi a se yon pwoblèm si se yon nèg chwazi fè taksi. Yo wè se yon pwoblèm si yon nèg chwazi vann chabon. Yo wè se yon pwoblèm si yon nèg chwazi leve pàn kawotchou. Kawotchou. Yo wè l se yon pwoblèm. A di sosyete a, tankou jan w te di talè a Joven, se yon pwoblèm edikasyon. Pwoblèm edikasyon. Chè, nou gen anpil pwoblèm wi kòm pèp. Men, ou konn sa k pase? Li pi bon lè w eseye pèfeksyone w davantaj. Eseye pèfeksyone w. Gade kisa sosyete a mande parapò a tèt ou. Ou viv pou tèt ou, ou viv pou sosyete a tou. Ou konn sa sosyete a ye? Ou pa viv pou tèt ou sèlman. Ou viv pou tèt ou, viv pou li tou. Non, men ou dwe viv pou sosyete a. Bon, sosyete a viv pou ou. Sosyete a viv pou ou. Yo la, y ap gade w. Yo la. Sosyete a viv pou ou. Ou dwe viv pou sosyete a tou. Ya. Jonel, m pa konn si w gen. kèk bagay w ap. E Jove fè yon bèl rale, sot depi talè a jiska mouvman spò a. Jove fè yon bèl, bèl soutni. Men ann Ayiti, n ap gade koze spòtif, se yon bagay m ap swiv lontan, malgre m pa jounalis spòtif. Men, nou, Jove sot di nou pwogrese. Tout pwogresyon nou fè a, nou fè l toujou a lechèl entènasyonal. Nou rive kalifye pou mondyal, match pa jwe pa bò isit. Nou pa gen yon kontre kare k fèt sou okenn stad bò lakay nou. E n ap gade sur le plan national, èske chanpyona nasyonal la. Jwe. Wi, bon, gon lig ayisyèn la, gon kòb k ap jistifye paske FIFA egzije nou fò chanpyona a jwe. Fò chanpyona a jwe. Sa vle di, tout se yon ti pwogrè nou fè, ke nou menm nou pa avanse. Paske Cavali te ka AS Sidès te ka al jwe lòt kote, lòt bagay, men kote y ap pase. M panse chanpyona nasyonal la, èske gen ekip ki sot nan Sidès? Bon, chanpyona nasyonal la, ou konnen premyè divizyon sèlman li ye. Bon, nou, ekip nou an pa gen nan premyè divizyon. Ekip nou yo. Ekip nou yo pa nan premyè divizyon. Sa vle di, wè, tout sa yo, yon seri de bagay ki. Se paske pa gen pwofi ki fè tou nou chita sèlman la nan ti ba divizyon nou ye a, nou pa monte a lechèl. Èske w la? Sa vle di si chanpyona te jwe, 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 jwe. Mèt di pou nou menm o nivo Sidès, se chanpyona vakans yo t mete nou an valè. Chanpyona vakans yo. Chanpyona vakans ki mete nou an valè. Li vin gen lòt aspè tou nan peyi an la. Wi, toutafè. Paske lajan brase ladan l. E gen jwè k prefere jwe chanpyona nasyonal e vakans lan, wi, chanpyona nasyonal. Wi, wi, wi. Men èske si peyi a ta vin debloke, pa gen pwoblèm ensekirite ankò, èske tout anplè l genyen an, èske l ap toujou genyen l? L ap genyen l depi l gen aspè ekonomik la ladan l. E ekonomi an k fè l mache. E depi lontan tou, chanpyona vakans se toujou rete yon referans. Yon referans. Menm si pa t gen twò gwo pòte ekonomik la jan ke l vin genyen kounye a. Tankou yon plezi nèg la pral jwe mabyal, pa bò isit, pral jwe lavout, ap moute Kapwouj, ou konprann? Donk te gen yon randone nan sa. E sa w konnen ki nan sa? Se yon rapò de kilti li ye. Toutafè. Yon afè de rankont. Nèg la gon ti fanm, nèg la gon ti fanm bèl cheve li te wè anlè a la, li fou pou li. Non men e pa ri non mesye. Tout bon. Son bèl apwòch wi. Nèg la gon ti fanm bèl. E pa chans lan sèlman, rankont lan. Randone t genyen an, deplase pou nèg la ap deplase a pye pou l ap moute lamontay. Bon mwen, bon mwen, m gon bagay ki te, m pa janm bliye, m t al lamontay mesye, m manje yon bannann peze yon griyo, m pa janm bliye non. M al lamontay. Lamontay peyi manman m. M al lamontay, m kwè se te zòn Kakole. E zòn Kakole. M manje yon bannann peze ak yon griyo, pikliz la fèt a bon asid, m poko janm, m pa janm bliye bagay sa non. Se yon rapò de rankont li ye. Bon, m al Ansapit dans le sport, m al Ansapit avèk baskètbòl, dosye baskèt handball. Lè m rive Ansapit, m sezi, m wè Ansapit gen posiblite pou l bay le Grand Sud manje. Le Grand Sud, mesye, Ansapit wi. M sezi. Bagay sa se moun k ap di w l ou p ap kwè l non, e wè pou ta wè l a 2 jou, mesye. Se youn nan kote m wè gen plis mache, lè m di mache, antre sòti, bilateral la. Antre sòti, moun pa dòmi, moun tout kote, gen limyè, gen tout bagay nèt wi. Poutan, s on kote m ale m pa jwenn inivèsite, mesye. Voilà le bas blesse. Ou konprann dimansyon m ap pale avè w la? Gon rapò la a. Gon rapò la a. E non sèlman sa tou, gen de moun w ap tande k ap pale, gen anpil timoun ki soti nan espas la k al lekòl an Repiblik Dominikèn. Se sa yo fè wi. Se sa yo fè menm. Se sa yo fè. Menm menm nan handball la, se Repiblik Dominikèn y al fòme. Gon rapò la a. Mesye, peyi sa k rele Ayiti a, se yon peyi gèlè espesyal wi mesye. Trè espesyal. Fò n fè yon jan pou li. Trè trè espesyal. Bon, m panse se nan kad sa, nòmalman, e nou menm chak maten nou gen randevou avèk oditwa a pou n gade kijan nou te ka pèmèt yo tande yon lòt bagay. Paske gen emisyon k ap fèt, men yo pa antre nan pwoblèm nan. Nou pa gon emisyon la chak tan n ap vin pale de Ariel Henry, n ap vin pale de kiyès ankò yo ye. Pale de Lanbèt te fè 25 an. Sa bagay sa, bagay pase. Bagay pase. N ap inove nou. N ap inove, se yon emisyon sosyal ki la k ap konstwi yon sosyete, k ap montre ki liy yo sipoze pran. E dèfwa nou poze pwoblèm yo, se vrè pwoblèm yo nou poze egzakteman. Monchè, pandan w di sa, m gon anons, e m pa ka rete san m pa fè l. Kòm nou la, n ap tou pran angajman nou solanèl pou n tou ka rantre nan sa. Se Joven, donk nou te gen inisyativ sa depi lanwi dè tan. Se ras, Rezo Animatè Sidès. Donk n ap reparèt avèk ras ankò. Pase nou pa ka kite inisyativ lan tonbe. M sonje lè m ap gad Joven, sou plas Toussaint Louverture an k ap anime yon baskètbòl. Donk, m ap di, ou wè pase le ras. Pase ras, li vle di sa ke l di an. Donk, se, si nou pa, ou wè sa misye t ap pale a, si nou pa mete nou dakò, nou òganize nou mye, w ap sezi pou wè fòk ou gen de valè, ou gen de ògàn ki kanpe bò kote w, lè yo bastonnen w pou ka kanpe pou fè bri pou ou. Pase ras la fòk li kanpe. Dezòmè, n ap di tout moun ki ap tande radyo sa a, E ras la l pral kanpe. M panse n ap tou kanpe e gwoup ras la. Dezòmè n ap kanpe gwoup ras la. Ase m wè ou menm Jonel ou bon nan bagay sa. E n ap redemare ankò. Tout moun te nan ras. Tout moun te nan ras. Joanel, tout ekip. On ansanm de nèg kay Jakmèl, Marigo, Peredo te nan ras. Nou pral fè lòt bagay nan kominote a. Pase fòk nou bay kominote sa yon lòt altènativ. Donk se anons sa ki pi gwo anons ke m te ka genyen pou mèkredi maten sa. Bon, e m panse yon lòt dosye m t ap pale avèk Joven, m panse genlè se yon lòt emisyon m ap pran Joven wi. M te vle fè yon apwòch sou kesyon e èske se yon grenn jwè nou genyen k al jwe nan U 17 la? E m panse se alafwa Barjon e Rafo. E alò, m sot wè yon foto lè tou lè 2 la, Rafo ki met yon mayo Jakmèl sou li, I love you Jakmèl, epi li di li renmen Jaf anpil. E misye retounen love la bay Jaf. Men se nòmal, se sa ki edikasyon wi, se sa wi nou bezwen, e pa anyen ankò non. E chanpyon, yo chanpyon la. Yo kalifye pou la coupe du monde. Wow. U 17. Misye t ansanm avèk mwen la avan la, men misye gentan Guatemala l ap kalifye. Bon koze, m salye Valérie. M te fè yon entèvyou a misye, m kontan. M kontan. Makati fò fè kontak avèk Valérie pou nou pou resevwa Valérie. Wè, n ap pran Val, pase, bon, la fòk mwen di w ekip la o gran konplè. Ase, n ap fè tout sa k depann de nou pou n genyen Val avèk nou e lè towo sa yo isit tou. Bon, m panse. Wi, lè misye isit pou l pase sou tribin nan. Sa se travay pa w pou ede nou. Ok. Bon, men m trè kontan m ap gad foto nèg yo la. Jakmèl for life, I love you Jaf, se mayo sa a e Rafo mete sou li. E vrèman ansanm avèk Barjon Givens, tou lè 2 ki se orijinè bon depatman an, Barjon ki gen orijin li nan Benè. Men Rafo nou konnen se la misye leve nan pla men nou nan sou bele sou kalvè a la. Misye ki vrèman se timoun ki leve nan pla menm Rafo sa. Petèt m pa t konn Barjon avan non. E pandan 2 zan sa m konn Barjon men Rafo se timoun ki leve la ansanm avèk mwen e ki grandi la. M panse se sa yo nou bezwen, fò moun yo fè chemen yo. Nou chwazi yon liy ki di ke n ap pwogrese diferant fason. Diferant fason. Pandan w di sa, Joven. 99.7 FM. M ap gade Rafo k ap jwe yon chanpyona ti Kansiloy. M bliye ki ane. Final. M pa konn spò twò byen, Joven ka ede m. Wi, ti kan. Ti kan, m panse Rafo se li k pral fè dènye grenn gòl la pou ekip la kalifye. Lè yo rive nan faz sa, m pa konn kijan yo rele l, Joven. E tirobi? Tirobi egzakteman. M konnen w pa konn bagay la. Menm si w ta konnen, w kite mèt bagay la pale. Mesye Makati, ekip la gentan fin jwe, tout moun ap tann. Lè sa, ekip sa, m salye Steeve, Tiko, ekip la rele Ti Basa. Mesye, tout nèg fin choute bagay. Kounye a ekip la repoze sou do Rafo. Makati misye choute yon penalti ti kan. Ou wè lè boul la pral rive nan kan an? Èske lè l pral rive nan kan an? Misye gon jan l choute penal la, boul la tou pase anlè l antre nan kan an dwat. Li pa touche atè. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm avèk yon zanmi, ou te ka konn misye, misye se yon enjenyè, misye Makati, misye t ap fè madanm li vin nan kou lòt bò a. N ap fè yon kòmantè. Nou di mesye, wè si te gen peyi, yon nèg konsa pa ta dwe, ou konprann sa m vle di w la? Nan mizè, fanmi l te ka manje yon pen avè l. Egzakteman. E poutan kounye a, vwala la reyalite. Nèg la la Gwatemala, ou konprann mwen, kalifye pou koup dimond. M panse gen anpil lòt ti Rafo. Eske pitit Ti Joe Zenny an pa nan bagay sa tou? E misye, yo pat retni misye non. Misye petèt gen moun ki gen plis nivo ke li. Ou konprann mwen? M panse gen ti Rafo Lamontay tou. Genyen Kapouj. Genyen Kapouj. Chaje, chaje, chaje. Ou konprann mwen? E sa k pral fè yo konnen peyi an nòmal. Ya, egzakteman. M panse la, mwen yon mesaj ki klè avè nèg yo. Oh, lè a gentan rive sou nou, pral ale wi. Li a rive. Ya, m panse yon mesaj ki klè avè nèg otorite yo. Mesye ouvri peyi a, lè chanpyona vakans ap fèt, pou yo vin chache jwè la. An palan de. Rafo? Non, non, e pa non sèlman Rafo. Ah, ok. Men lòt, ki yo rele ajans yo. Wi. Nòmalman, ka vin la, vin chèche jwè nòmalman pou y al vann. Konprann mwen? Lè sa gen bwas k ap fèt. W ap wè Joven la, kòm konikè spòtif te konn antre 5000 dola, l ap rantre 8000. Toutafè. Yo rantre kòb. Ah non, non, son bagay. Jovenel poko janm rele m pou l di Jovenel monchè. Pa egzanp, pran Makati la t gen lekòl pwofesyonèl, nan lekòl pwofesyonèl. Lè w nèg la, pa egzanp, gen 3 ti rafo t vwayaje k ap jwe. Kounye a 3 ti rafo konnen nan fanmi l gen nèg ki p ap, nan fanmi yo gen yo k p ap jwe foutbòl, men se plonbri y ap ka fè. Kounye a yo di kouzen w mèt poze w. Wi, wi. Ou konprann mwen? Nou pa pral mande bous. N ap peye lekòl la kòrèkteman. Toutafè. Ou konn sa m vle di w la? Kounye a gen posiblite la, voup la, e gen nan fanmi yo t potko t fè inivèsite bagay, e y ap peye l pou yo kòrèkteman. Lè sa gen plis bwas k ap fèt. Wi. Ou konprann mwen? Moun p ap anvye tou. Moun p ap anvye. Lè sa l ap pi bon. E gen diferan domèn nan spò a nòmalman, m panse depi peyi a ouvri, e yo pral dekouvri tankou volebòl, pa vre Joven? Baskèt, ki lòt ankò disiplin ki gen? Handball, chaje! Handball, nòmalman. Foutbòl. Egzakteman. N ap jwenn de jèn ki sòti, k ale patisipe, e nou rezistan, nou kapab. E nou renmen leve defi. Mesye, donk, m vrèman kontan. Donk, m panse nou rive nan lè pou nou tèmine la. Donk, Joven, m panse, m pa konnen mèkredi, nou ka prepare yon lòt emisyon. N ap swiv, n ap swiv, n ap swiv kòman sa ap ye. Nou ka prepare yon lòt bèl emisyon ankò pou oditwa a. Paske m sispèk lè mèkredi ou gen tan. Donk, diferan sijè ki gen rapò avèk spò. Donk, n ap toujou bezwen w pou ede nou. Joven, se yon plèzi pou m te gen w jodi ansanm avèk ou. E dènye mo w, yon konsèy pou lajenès. Bon, mwen, kanta mwen, m gen pou m remèsye ou menm, m remèsye Jonel ke m te kwaze la, ensi ke Marc Arthur. M remèsye tout moun ki t ap tande mwen. Sa fè plezi paske nou te ba nou ti tan pou tande kèlke pawòl k ap sòti nan bouch nou. Alò, fò m di pawòl nou yo, se pa pawòl Bondye yo ye. Lè m di pawòl Bondye, se pa pawòl ou gen pou di amèn, se de pawòl ou kapab eseye swiv, gade e reflechi sou yo. Oke? Se sa. Alò, konsèy m ap gen pou nou, m ap gen pou m di nou, se dimansyon, peyi a pran lòt dimansyon. Jèn, jèn yo, mwen menm avè w, gason kou fi. Peyi a pran lòt dimansyon la. Peyi a pran lòt dimansyon. Ou gen pou rete konsantre. Konsantre, konsantre. Travay, al lekòl, tande moun ki pi gran pase w, respekte moun. Tande moun ki pi gran pase w, respekte moun. Tout moun, respekte yo, tande. E ale lekòl, fòme, m pa byen konn kisa w pral aprann. Ou ka kite lekòl klasik ou al lekòl toujou. M pa konn kisa w pa aprann, aprann yon bagay. Lè aprè ou chè mèt, chè mètrès, fòme tèt ou davantaj. Yon lè sosyete ap bezwen w, moun ap bezwen w, y ap respekte w tou. Paske nan moman an, Gon bagay k ap pase la, mesye, nou prese, m prese tou wi. Nan moman an, gon bagay k ap pase la, gon pwostitisyon modèn ki pran peyi a. Gen yon pwostitisyon modèn ki pran peyi a, fòk nou fè anpil, anpil, anpil atansyon pou n pa pèdi liy nou, mesye jenn gason yo sitou. Fòk nou fè anpil prekosyon pou n pa pèdi liy nou. Nou gentan pèdi anpil jenn fanm wi, nou konn sa? Nou pèdi anpil jenn fanm ak pwostitisyon modèn nan. Nou pèdi anpil, se domaj paske nou pèdi. Men gen n ap sove kanmenm. Gen n ap sove. Mesye, m te kontan avèk nou. Mèsi paske nou ban m ti tan an. M swete se pa dènye fwa m ap vin la a. M ap toujou fè ti koze avèk nou. Fanatik ki t ap tande, mèsi. Se mwen menm Joven Kervens, sipèsta pa nou. Jovens, sipèsta pa nou an. Byen kontan te resevwa w la maten an, Jovens. Alò, ou te sou tribin nan. Tribin nan e la a nou pase tout ti moman nou kote nou pale afè sosyal nèt. Se te yon plezi, Makati e Bedner. Alò nou gen pou n kwaze demen maten ki pa twò lwen e nou swete Bondye Granmèt la prete n lavi. Nou salye tout ekip Papi Dastò a. Nou salye Nels Take Studio ki chita kò li nan Sent Elèn k ap bay yon sèvis ki pa gen pri. E nòmalman, jodi a, se te yon plezi ankò pou n te pote ti moso emisyon Tribin pou ou. Se yon plezi e n ap kite podyòm nan, n ap kwaze demen si Dye ve, si Granmèt la prete n lavi. Se Makati konsèy ou pou jenès la epi. Bon, youn nan bagay ki vrèman nou konsidere ke moman sa a nou te apresye li. E aprè sa, konsèy ke n gen pou lajenès, se kwè nan tèt yo, etidye, repase, E sila yo ki pral nan egzamen, konnen ke lekòl la ap ede yo rive trè trè lwen. Men lòt bagay ki enpòtan, envesti nan yon bagay nou wè ki rantab pou nou kapab gen bon respè devan lòt moun yo, pou nou gen pouvwa ekonomik nou ki nòmal. Mèsi anpil. Randevou kase demen pou yon pi bèl emisyon ankò. Li anons la pou semèn la. E tout anons ke n ka genyen pou n bay yo se sou ras la, bon sa se yon lòt nivo. Men lòt anons ke nou genyen se sou fòmasyon ki ap fèt, tout oditè oditris radyo Divinite nou genyen yon bous nan fòmasyon sila k ap fèt mèkredi lèsandr. N ap tann nou a 3 zè nan sant detid Itzèvilè. Enskripsyon an se 1500 goud, nou p ap bay yon goud pou sa. 5000 goud kòm frè de patisipasyon, nou p ap bay yon goud nou menm. Nou genyen 40 moun ki ta dwe patisipe avèk nou nan fòmasyon sila. N ap ret tann nou vini. A note ke n ap bay moun ki bezwen sètifika a volonte, n ap bay 1000 goud pou sa. Mèsi e nou ka kontakte nou nan 31 13 13 14 pou rezèvasyon. Ok. Mèsi tout moun. Jodi a nou vrèman kontan pou n te ansanm avèk ou pou yon dezyèm sòti emisyon Tribin pou semèn nan. Nou remèsye Joven ki te ansanm avèk nou, nou remèsye Maka Ti Trankil donk ki te ansanm avèk nou. Deja, nou swete tout moun pase yon bon jounen sou antèn Radyo Divinite. Randevou pou yon lòt bèl emisyon, se demen si Dye vle 8 è 30 pou 10 è, donk avèk Bedner Simonis di Bob Simo. 99.7 FM.